Poukisa w bay tifi a kou a menm? Ah men, ou pa dwe fè sa menm. Poukisa w bay tifi a kou a menm? Poukisa w bay tifi a kou a? Pa kriye, pa kriye. Poukisa w bay tifi a kou a? Tonton an ki rele m la wi, di m konsa ke li pa ka kite w. Men peyi a, peyi a di. Li di l ap fè yon fason pou lòt lo, men li di mwa k ap vini an, l ap voye kòb la pou ou. L ap voye kòb la ke pou m fè paspò pou ou, epi l ap achte tikè a pou ou, pou w ale Brezil. Wouyy, mezanmi, m t ap tèlman kontan. M al soti nan vye peyi sa. Konsa tou, lè w ale tou pou m travay, epi pou voye kòb pou ou, kòb ban m pou m fè paspò pou Jelo pou tou rantre Jelo tou. M p ap kite nou menm, Jelo menm m p ap kite l menm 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 ditou ditou. Oh, li t ap vrèman bon. Jelo twò gate, ap gate, l ap gate, l ap gate nan baz sa yo, l ap gate. Li t ap vrèman bon, manmi. M p ap kite Jelo. Paske mwen peyi sa m pa anvi ret ladan l ankò menm menm ankò. M pa renmen peyi sa. Peyi a vin di, lè fini ankò, ou pa ka fè anyen, vòlè sou ou, ap tande y ap, ah. Ou pa konn ki moun pou fye nan peyi sa. Ou fè yon ti komès, vòlè sou ou, yo konn sou ou. Lè w gade yo di, yo rale zam sou ou, yo pran kòb la sou ou. Pa konn sa pou fè. Konn sa pou fè. Ebyen pale ak tonton m, jennen tonton m wi pou l pa dekouraje. Se sa wi, se sa m sot pale avè l la, m sot pale avè l la, epi li di m nan mwa k ap vini an, l ap voye kòb la pou ou. Lè fini ou fè paspò, epi l ap achte tikè pou ou, epi pou rantre. Man, ban m eksplike w, man. Bon, nou voye moun nan nan mache, sou yon pakèt timoun, fè pil. Oh, m pa, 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 pa. Ou voye l nan mache menm, kite timoun yo lakay la, se mwen ki oblije pran lari a menm, vin aprann ap chèche manje bay timoun yo. Èske sa fè sans menm? Konprann? Poukisa, poukisa w fè sa cheri? Poukisa? Bon, l ap rantre la, m ap byen kontan. Ap kontan m pa kontan li, de sa m mete nan tèt mwen la. Ap pi kontan m kontan. Jelo, kote w pral la? Vini non. Kote w pral la? Deyò a m rive la. Mwen ki pou w soti bout la? Non, kounya m ap vini, w pa bezwen enkyete w. Kite m fè ti pale avè w. Se tonton wi ki te rele m la. Wi, sa l di w la? Kounya nan li pale avè m de pati, li di l ap voye yon ti kòb pou mwen pou fè paspò Delou epi pou l antre Delou. Men lè Delou ale epi Delou ap fè paspò pou ou, pou Delou antre mwen m p ap kite w, m p ap kite w menm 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 Ayiti. Paske m wè jan w ap kondwi bak ou a la, m wè ou vle gate nan men m, m p ap kite w menm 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 ditou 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 ditou. Dèyè rive jwenn travay la e pou ou l ap pral travay epi l antre w Pou ale ou menm, pou afè vakabon nou, afè vakabon nou lòt bò a. Kòmsi, kòmsi ap antre Jidelin la? Wi, ap antre Dèlo, epi lè fini ankò, ou menm lè ap al travay, lè fini pou ka antre. Wi, ok matant, pa gen pwoblèm non. Fò m al jere bagay. Ou genlè pa kontan toufen? Non, pa fatige w, pa fatige w. M tèt frèt wi, m tèt frèt. Tèt frèt? Ou tèt frèt? M ap vin matant. Kote w pral la? M ap rive anba. Kounya se benyen ou met rad sou ou pati. Non, m ap vin, pa bezwen enkyete w. M te kite ti manje a pou ou, manje anndan? M gentan manje, mèsi. Wi. Oh! Nan mache w ap soti pou kite l ale? Oh, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale, ann ale. Pa kriye, pa kriye. Mwen pale a, sanble li pa kontan. Non, li pa konsa, ya kontan, ba ya konsa, li pa bay konsa, li pa bay, sa pa nan ide li. Sa pa nan ide li. M ta swete sa. Eh, sa pa nan ide li. M te pito al lave je non, mesye sal yo. Pou ravèt pa ranse ladan yo. Enben ok manman. Enben ok. Dakò pitit mwen. ye, G, sa k gen menm? Sa k gen la, mesye? Ah, ou menm non, menm. Ban m pran alèz, ban m pran alèz. Mesye. Jere bagay yo la, men. Sa k gen? M ba yo, mesye, m ba yo nou menm. Ah, ou menm, ou menm ki lage nou, monchè. Nou lage ba yo non menm, mesye. N ap ret tann nou pa ka wè w. Ya, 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 m fon aksyon, baz. Kòman, sa vle di bòs la, bòs la aji w? Non, monchè. Oh, kòman bòs la, kijan mwen, m p ap bwas? Kòman sa, sa vle di bagay pèsonèl ou aji? Oh, afè m nan men m bay, m bwas. Epi, an palan de sa menm, esplike nou menm kòman ou fè bagay sa. Brother, m kwaze yonn, depi lè l ap vini an m sou kou baz. Yo, Wesley, sa k gen la menm? Koze w lele menm. Kote Bèlmal menm? Ah, Bèlmal lage m wi menn, Bèlmal pati. Bèlmal m te bezwen la, papa menn. Oh, Bèlmal pati wi menn, Bèlmal pa isit. Bèlmal m te bezwen la menn. Yo, kòm m pa wè Bèlmal, m ap tou di sa m gen an menn. Sa w gen la menn? Sa w konnen k pase menn? Lòt jou, etan m ap sot kot matant mwen an menn, m kwaze on patnè ansanm avèk on ti dam. M wè tankou se de moun, m wè de moun nan kont. Sa vle di yo nan kont epi m parèt, parèt m parèt la, m wè misye li menm, misye mete l an relasyon a ti dam nan. Sa vle di se kòm li di ti dam nan voye ti dam nan mache l pa anm ale. Misye ap bay ti dam nan kou, ti dam nan pa vle pale. Donk se madanm li? Yeah, yeah, ti dam nan te gen yon chachè nan men l, misye pran l. Lè misye vire m poze ti dam nan kesyon, m di èske l rekonèt misye, l di m non, misye gen zam sou li. Oh, bon chans pou mwen misye pa t rale zam nan sou mwen menm. Depi lè sa menn, nan ensekirite sa banm pwoblèm menn. M ap mache toutan veye la papa. Men fò w pridan nan lari a papa paske ou pa konn kote nèg sa ap soti. E sa ka tire w wi frè m. So, m anbiskad kò m, ou konprann sa m di w lan? M anbiskad kò m e m tann y ap vini bay. Li pa gen kontwòl mwen non. So, m vin anwo, m vin anba, bòdè. L ap fè kapris bay. Oh, m pran yon souflèt. So m rale bagay la nan men bòdè. Ah! So, ou pa t gen okenn moun sou lè li anyen menm. Oh, gon nèg, gon tonton, ou pa konn son levè, yon tonton gwo fal k ap parèt baz. Ou pa baskile misye menn? Non mwen, m jere may mwen, ou konnen ou pa ka fè twòp aksyon bagay pou, ou konnen menn, ou fèk ap vini, so pou moun pa sou men yo bagay menn. Oh, m jere may mwen, m still lage bòdè. Kèt, dat m pa wè Kenya. Depi lè l te fin fè diskisyon sa anba m pa janm wè l non. Alò dèyè nèg la m mache nan peyi a. M pa janm tande l, li pa janm rele m. Tèlman nèg yo pa ba l tan. Li pa janm rele m, rele l ou pa ka jwenn li, ou pa konn sa l ap regle. Ale wè poul l ap mache al vann la pou l ka al achte kay bay nèg. M pa janm tande l, si l te la li t ap fè m ri wi, li t ap fè m ri anpil. Fè m konsantre anndan paske m chita la se pa anyen m ap fè. Yo, kidnapin nan vini sou plizyè fason. Ki jan de fason sa yo menm? Esplike m. Gen yon kidnapin, se nèg ki gen kòb yo ki fè l. Sa vle di, yon ti malere nan lari a ki pa gen anyen l ap fè, yo itilize l, yo ba l kòb, yo di l al kidnape tèl moun pou li. Lè l vin kidnape moun nan, yo pote l ba li kounye a la, gen yon antant ki fèt, yo negosye pou kòb pou yo ka lage moun nan. Se menm boujwa sa yo ki enfliyanse ti malere yo kidnapin epi yo arete yo, yo fini nan prizon. Bagay serye wap di la papa. Se sa kidnapin. Men kidnapin nan menm li menm parèt papa. Tout bagay yo kidnape nèt wi menn. Yo kidnape laswenyay baz, yo kidnape jistis. Nèg yo kidnape tout sa yo jwenn nan peyi a papa. Monchè ok, nan ki fòm yo kidnape jistis, laswenyaj konsa? Bon, laswenyay la men kijan yo kidnape l. Tankou pa egzanp, menm jan yo te kidnape yon moun, yo mande yon sòm kòb. Pa egzanp, pou w jwenn swen, yon ti pye kase, yo mande yon sòm kòb ou pa genyen l, Ok, kounye a la, maladi moun pa epanye depi ou pa gen lajan ou pap jwenn swen. Vwala, se kidnape yo kidnape la swen. Otorite yo ki fè sa wi. Vwala, vwala. Otorite yo ki fè sa. Ka grav menn. Ka grav. Yo fò veye papa. Yeah menn, m ap pridan men ou menm tou fò pridan papa paske nèg yo tout ti jèn ame kounye a papa. Fò veye zo menn. Veye m t ap veye nan lari a la. Tout ti jèn ame menn. Antre m pral antre la wi. Tout ti jèn ame menn, fò veye zo papa paske lari a danje menn. Lari a pa bon menm papa. Enben antoulèka la menn, kilè w gen sou w la menn? Monchè, mwen fè 18 wi papa. Kòd la genyen. La, m m ap rive kote misye. Ok, baz, m ap fè yon ti tan la. M ap rive kote misye. Pa gen pwoblèm non, men. Ok, baz. Oh, bonsoir. Kòman w ye? Mwen trè byen, mwen trè byen, cheri. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi. Sa fè lontan, wi. Okontrè, se ou pou m ta di sa. Ya, sa fè lontan paske m te vrèman anvi wè w. Ou kwè sa? Anpil, anpil. Bon, tout jounen papa m ap di w pa janm rele l nan telefòn. Non, mwen toujou pale avèk misye souvan. Men si m vwa pa mwen avèk li. Yeah, mwen rele, se bon. Si m vini, se sa k fè m vini, se yon jis m pa wè l lontan, so pou m kapab wè l, pou m konn kòman l ye. Epi li sòti la wi, m pa wè l la non. Oh, li pa la? Non, li pa la. Oh, mesye. Ou p ap chita, tonton? Yeah, m ap fè yon ti chita paske se pou m vini. Ou kapab chita. Ok, m mèt alèz m ka chita? Ou mèt alèz wi. Paske m deja lakay mwen. Alright. E m ap vini, m pral chèche yon chèz. Ok, dakò, dakò, yes, m ap tann ou cheri. Avan sa, di m kisa w fè de bon non? Bon, nou fè, nou fè, nou fè anpil bagay, anpil bagay, bagay anpil. Sitou, si ou konnen ki kòman jan sa ye kriz an Ayiti, kòman tout bagay ap dewoule. Epi m mande papa m pou ou, li di ou pa janm rele nan telefòn, mwen menm m di fòk mwen ta wè avèk ou pou m konn si se yon bagay ou gen avèk li. Yeah, so m pa la tou, se bon, e menm misye t ap di m news kòman jan bagay yo ye. Paske lè m vini, mwen ke m vini. Se dènye tan la li vrèman raz paske li pa gen lajan. Nou vrèman soufri pandan ti tan sa. Se pa kòb li pa ka genyen non. Men pa gen posiblite an pou yo voye lajan an pou li. Petèt, ok, ok. Men yes, men se jan bagay yo ye deyò an, ba yo pa dous deyò. Ah, ok. Atravè peyi an. Men ou menm ki ka viv nan peyi la, m pap ba w manti, fò w trè pridan. Pa sòti nan lè ou konnen ki pap bon pou ou. Ah wi, m ap fè sa. Ya, paske gen anpil moun ki sibi nan kriz lajan an Ayiti la. Depi m wè w la, m konnen m gen espwa. Ah, anben ou konnen. Depi m la, depi m vini, depi m vini, fò tout bagay fèt. M konn sa paske w se yon tonton m renmen anpil. Yeah, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil osi, so nou pa wè souvan vrèman. Ale konnen nou deyò, lè nou deyò ki n ap travay, nou menm ki nou antre nan lè pou nou antre, nou oblije antre. Ya, nan lè pou nou antre, nou oblije antre, se sa k fè nou te byen dispoze, m di fòk mwen vini, fò m pase nan kay la, fò m wè nou. Ok, m te gen pou m te sòti la tou wi. M pa konn si w ap tann papa m paske m gen pou m al tcheke yon bagay deyò a la. Ah, ou gen pou sòti? Mhm. W ap tann papa m? Bon, si w wè sa. Si w wè. Ebyen ok, m pa konn si lè m tounen si m ap wè w. Yeah, m ap la miss mwen. Men la tou, fò n jwenn aktivite paske si n asepte bagay sa yo la, fòk nou jwenn tout aktivite yo. An palan de sa mesye, bòs la bezwen nou, fò n rive kot misye. Men kilè n ap fè sa la? Oh, n ap tou fè sa yon fwa men. Nou pa ka chita non men. Ou konnen yon peyi pa bay bagay. Men sa ye mesye, fò nou rive kot bòs la. N ap rive kot bòs la. Nou n ap rive kot bòs la. Ayè se yon vye liv m te li la, m pa pran liv la menm. M ap di l pa kenbe zam, tout jèn an Ayiti. M ap di n pa kenbe zam, kenbe zam san w pa otorize. Pi gwo mal ou kapab fè peyi a. Kenbe zam san w pa otorize. Pi gwo mal ou kapab fè pwòp tèt ou. Tout jèn ki nan lemonn, m ap di n pa kenbe zam. Tout jèn an Ayiti. Ban m pwofite rele mesye yo pou vin jwenn mwen la, paske m pap kapab wè nèg yo kote m te gen randevou avèk nèg yo ankò a. Yo yo, jan sa ka fèt ti mesye, nou anfòm? Yeah, mesye banm di nou non. E nou pap ka rankontre kote nou te di nap rankontre ankò. Alò m anba la, gade nan ri Antalwomen an, nimewo 3. E la pou nou vin jwenn mwen kounya la, map tann nou tout la, kounya. Yes. Anfòm mesye, anfòm. E rapid, rapid. Respè. Pa kenbe zam, kenbe zam san w pa otorize. Pi gwo mal ou kapab fè peyi a. Kenbe zam san w pa otorize. Pi gwo mal ou kapab fè pwòp tèt ou. Tout jèn ki nan lemonn, m ap di n pa kenbe zam. Tout jèn an Ayiti, m ap di n pa kenbe zam. Kenbe zam san w pa otorize. Pi gwo mal ou kapab fè peyi a. Silvouplè, e pa la Wildy rete? Bòs Wildy. Wi, li pa rete la non, men m kwè li andedan. Se jis nou kapab rantre, n ap monte anlè, epi m kwè n ap retwouve li. Dakò, mèsi. Dakò. Mèsi anpil. Touris p ap vin vizite n. Nou gen de fòs legal, lame ak lapolis. Nan sa m pa wè rezon, rezon pou kenbe zam. Tout moun ki nan lame ak sa k nan lapolis, yo se moun ki renmen w, yo. Se lakay bòs, nou ouvè kò, nou ouvè kò, nou ouvè kò, alèz. Gen la bòs mwen, sa k fèt? Mesye m yo. Sa k fèt la bòs la? Blag, blag. Bon, bon, mwen gen mesye, anfòm. Ah, m ap tann nou lontan, wi. Sa fè lontan m ap tann nou. Eskize, ann al pran ti van deyò, se alèz. Gad ba yo. Paske m panse ke nan gen 4 misyon nou gen pou n akonpli. E nan 4 misyon an, m ap di nou 3. Ap gen youn k ap sekrè. Dakò. Sa vle di sa k ap sekrè a nou pa dwe konnen? Nou pa dwe konnen, nou gen pou nou konnen. Men se pa bagay jwèt li pral regle. Ok, ok, ok. Pa gen jwèt, pa gen jwèt. Non, bagay, bagay sousi. Yeah, bagay sousi la pa gen bagay danse, yeah. Bagay danse pral regle. Paske nou pral lwen ke nou pral voye nou deja pou nou gen kontwòl la. Mesye, premye patnè m te pote ban mwen an, misye pa respekte kondisyon yo. Misye gen pou l elimine.